serye w ap gade la, se youn nan eleman prensipal ki rache cheve bò tèt moun. Ebyen, si w ta renmen konnen sa ke nou pral di la, swiv ti videyo sa depi kòmansman jiska lafen ansanm avèk nou, nou pral eksplike w kisa nou vle di pa la. Nan 5 minit sèlman, n ap eksplike w kisa nou vle di. N ap tounen nan yon ti tan pou nou kapab eksplike w kisa tè torye ka fè. Bonjou, bonswa avèk tout fanatik Nini yo. Kòman nou ye? Nou tounen ankò pou nou kapab eksplike w lè nou di w ke sak zòrye se yon bagay ki rache cheve bò tèt moun, men kisa nou vle di pa la? Nan sèten ka, gen yon seri de twal ke w ap itilize nan sak zòrye w ki tèlman di, e twal sa yo jeneralman fè anpil mal avèk cheve w. Sitou gen yon seri de moun nou konnen ki dòmi, sa nou ta kapab di ki dòmi lèd, ki vire tout bò, ki vire, e a la minit ke w gen yon sak zòrye ki di anba tèt ou, e li kontribiye pou li kapab rache cheve, cheve nou gen bò tèt nou. Ebyen, nan ka sa, kisa nou kapab fè pou nou jere sa? Gen moun, alò li pa jeneralman rekòmande pou mete, pou mare tèt ou lè w ap dòmi. Men gen yon seri de ti filè fen ki fèt pafwa pou ede w pwoteje cheve a lè w ap dòmi, vlope cheve a yon fason pou dòmi ansanm avèk li. Men gen moun tou ki pa ka sipòte anyen nan tèt yo lè yo ap dòmi. Tankou mwen menm, mwen pa tolere mete anyen nan tèt mwen lè m ap dòmi, sitou si l ta fè cho. Paske lè m mete yon bagay nan tèt mwen, li pa fè m byen. Men pou rezon sa, kisa ki pi enpòtan pou fè? Evite itilize gwo koton ki di yo nan sak zòrye w. Itilize twal sak zòrye ki pi fen yo. Twal sak zòrye ki parèt kòmsi lè w pase men sou yo ki swa. Sa yo bon anpil, sa yo p ap fè okenn malè avèk cheve a. Men otan ke w ap itilize yon seri de gwo tisi ki di nan zòrye w e tèt ou lage, se tou nòmal l ap kase cheve bò tèt ou, l ap rabonnen bò tèt ou. Se sa k fè, si w kapab sipòte, ou p ap mete yon gwo twal ki di nan tèt ou pou mare cheve w pou dòmi, men ou kapab pase yon ti filè nan tèt la pou ede w pwoteje cheve a. Epi tou, jan ke mwen di nou an, lè w ap achte twal, lè w ap achte je kèlkonk oubyen sak zòrye pou itilize, gade ki stil de sak zòrye ke w ap itilize. E otan ke twal la pi di, se otan ke li kapab, li pwisan pou li ede bò tèt la rabonnen. Li pi nesesè, chak fwa ke w ap achte tèt oreye w, ou gade, ou pase men w sou tisi a pou gade wè ki tandans li genyen, èske se yon twal ki fen, èske se yon twal ki swa, e sitou twal ki gen rapò kòmsi lè w pase men sou yo, swa tankou se yon twal jipon taye a, se vrèman bon. La ou p ap gen okenn pwoblèm, ou pa pral nan bezwen gen bat tèt ou, fòk mwen te mare tèt mwen, fòk mwen pa t mare tèt mwen, sa pa pral fè anyen ki mal. Men kanta pou twal di nou wè yo, twal di nou wè yo, gwo koton epè yo. Koton se yon bon twal, se yon twal ki toujou trè demande, sitou nan sa ki gen a wè avèk souvètman. Se bagay menm medsen konn voye w di w e pa itilize okenn lòt twal, itilize koton. Li kontribye a ede w pwoteje tèt la kont mikwòb, pwoteje kò a kont mikwòb. Men nan yon lòt ka, li pa vrèman bon. Ok? E pa di m di koton pa bon non, twal koton pa bon non. Nan sèten ka, koton pa vrèman bon. Nan sa ki gen a wè a cheve. Sitou gen moun, nou konnen, lè moun nan dòmi, li dòmi yon sèl bò. Ki bon pou li, wi. Men si pa egzanp ke ou se youn nan moun sa yo ki gen cheve frajil e ki pa ka tolere tèt mare epi w ap dòmi sou yon twal ki di, sou yon sak zòrye ki di, ebyen, li fò difisil pou gade wè bò tèt moun sa pafwa pa kale. Li fò difisil anpil, anpil, anpil. Si w se youn nan moun konsa, e li ta ka plis rekòmande pou itilize twal sak zòrye ki fen nan zòrye w pou kapab ede pwoteje cheve bò tèt ou. Ok? Se te tout sa ke mwen te gen pou nou. Kòm mwen te di nou se nan 5 minit sèlman. M ap di nou babay. A la pwochèn pou yon nouvèl videyo. Sonje sa, Nini renmen nou anpil, anpil, anpil. Sa fè m ap mande nou chak fwa ou gen chans rive sou videyo m yo sou kanal mwen, pa neglije like, abòne, pataje. Si w gen yon lòt moun ki potko fè sa, ankouraje l pou li kapab fè sa, pou l kapab vin fè pati de fanmi sa. Mwen renmen nou anpil. Tchaw, tchaw. A la pwochèn pou yon nouvèl videyo. Tchaw, bijou..